Madam, mesye, bonjou, bonswa. Kèlkeswa kote w ap gade nou kounye a la, oubyen kèlkeswa kote ou pral gade nou aprè, ou gen dwa pran an dirèk, ou ka pran an aprè tou. Nou nan stad nasyonal Sylvio Cator, kote seleksyon nasyonal senior la ap antrene, l ap prepare yon match, match ale, doub konfwontasyon fas a ekip Kanada a. Se premyè seyans sur le terrain des Grenadiers aprè viktwa e kalifikasyon yo fas a ekip Nikaragwa madi dènye. Nou kontan avèk ou. Mèsi pou atansyon. Deja byen rapidman mwen kantite de moun ki branche ap monte. M ap sèlman ban nou an tèm denfòmasyon ke se maten Sony Moustivard ki te choke nan match fas a Nikaragwa o bou de 23 zièm minit de je si je ne m'abuse pas e li kite gwoup la. Li nòmalman kite gwoup la e al m ta di al pran swen. Donk li tou senpleman fòfè pou se 2 match fas o Kanada. Ale retou, nou espere kanmenm gentan rejwenn li pou la Gold Cup. Nou konnen natirèlman Ayiti pral jwe baraj nan Gold Cup la. Se preparasyon dezyèm faz eliminatwa koup du mond la ki ap fèt. Ayiti vini nòmalman vin prepare li nan seyans dantrènman sa a pou l kapab mete li an kondisyon pou afwonte le Kanada. Le Kanada ki se yon advèsè selon antrenè a, antrenè kanadyen an, yo t ap chèche Ayiti. Kanada di l t ap chèche Ayiti, antrenè a di l t ap chèche Ayiti paske sa k te pase Houston an 2019 la rete yon kochma pou lantrenè kanadyen. Li di se lanati ki mete Ayiti sou wout li. Donk ou santi se yon antrenè revancha. E deklarasyon misye fè li di w ke motivasyon an vin pou kont li, li pa gen gran choz ke l pral di jwè l yo, paske pou li menm jwè yo motive deja. Donk ces joueurs canadiens seront en mission. Quelle mission? Selon yo menm, se ta efase la honte de 2019. Yo wont paske antrenè sa a te, nan deklarasyon ke l te fè avan match la, li te poze tèt li kesyon, lorsque Haïti venait d'éliminer, alors, venait de battre l'équipe du Costa Rica, nou sonje sa, 2 gòl a 1, Nazon et Jimmy Ben Alexis, et cet entraîneur canadien se posait la question, li pa konnen ki, pa konn kijan Ayiti fè rive fè sa. Nou sonje notre sélectionneur d'alors, Marc Collat, ki repons ke l te bay misye aprè l fin bat li. Li di, ebyen, misye t ap poze kesyon kijan Ayiti te fè bat Costa Rica. Ebyen, mentnan misye konnen kijan Ayiti te bat Costa Rica paske li menm tou, li te pase nan woulo a. Donk, misye genyen nan kwen tèt li yon revanch pou l pran fas a Ayiti. E misye di se lanati ki plase Ayiti sou wout li pou l ka efase sa l te ka konsidere pou mwen menm kòm yon afwon, paske yon antrenè de foutbòl, yon match fin jwe, ou pèdi, ou pèdi. Depi 2 zan, misye ap viv ak kochma sa a. Ebyen, misye ap vin la a Pòtoprens avèk lespri pou l ta efase l. Men nou menm ta renmen pèsiste, nou ta renmen kontinye avèk menm kochma sa a pou misye. Fè l fè de twa jou san n pa, fè l fè de twa zan san n pa janm dòmi. Poukwa pa? Antouka, Ayiti fas a Kanada, samdi 12 jwen k ap vin la, se match ale. E selon enfòmasyon yo, match retou a ap fèt le 15, se Kanada k ap resevwa nou. Se pa nan peyi Kanada, piske peyi sa a li resevwa match li yo Ozetazini Damerik. Donk, aparaman se Chicago, wi se Chicago, e match retou sa li menm e l ap jwe. Nou poko nan retou la, la nou nan match samdi a. N ap avanse vè le héros du match face au Nicaragua, Derrick Etienne. Nou sonje misye te make fas a Nicaragua. Deklarasyon ke misye te fè, li di Nicaragua jwe di anpil, yo konnen sa, yo toujou jwe, toujou batay. E se dezyèm fwa Derrick Etienne te make kont Nicaragua, nou sonje li te make deja nan Lig dè Nasyon lòske nou t al bat yo 2-0 lakay yo. Epi nou konnen menm ekip sa nou te bat li 2-0 tou nan Gold Cup 2019 la. Donk nou elimine Nicaragua, men Derrick était, il a été tout simplement le héros de ce match, le héros haïtien, e pou match sa, avèk gòl sa, li te enskri avèk bokou de sang-froid, men le but en lui-même, se yon gòl ki genyen patisipasyon Antoine Cagnigi, ki te fè yon rèd tèt chaje a la Usain Bolt, pou misye te demake l de yon makaj de yon Nikaragweyen pou l fè yon pas, paske misye di eksplikasyon ke l bay, li wè Frandy Pierrot, li wè Simonsen, li wè Derrick ap vini, li pouse balon an pou Frandy ki te an avan, gon defansè ki rantre kò li pou eseye anpeche ke Frandy pran l. Efektivman, Frandy pa jwenn li, men Simonsen te jwenn li. Avèk bokou de sang-froid, JP Simonsen te ka tire nan gòl, men l fè pas la pou Derrick Etienne ki rantre balon an nan filè. Nou te nan 62èm minit de jeu, 1-0 pou Ayiti, sou lapui ke pati sa a te jwe, piske premyè mitan match foutbòl la te tèmine 0-0, men a la mitan, Derrick te konfye nou di, aprè match la, Derrick konfye n ke a la mitan, e yo te konprann ke Nikaragwa, ki te twouve l nan obligasyon pou l genyen, te yo menm deplase e ap jwe avèk tout fòs yo, ale pou yo wè sa yo te kapab fè, fè gòl. Enben, yo pa ta rive fè gòl. Yo te vann kò yo e se te sa lide. Depi menm avan match fas a ekip Il Turc and Caicos la, la stratégie haïtienne était que y ap aranje yo pou yo fè sifizamman de gòl pou mete yo nan sitiyasyon konfòtab fas a Nikaragwa e li menm ki pral oblije ouvri kò l pou li genyen. Steven Saba est de retour. On va essayer de s'en approcher. Petèt ke misye ka genyen kèk ti koze pou l di nou. Il est dans son jardin du stade Sylvio Cator puisqu'il est joueur du Violette. Donk, li konnen trè byen tèren sa. E, m ta fè la, se a Simonsen, wi, m ta pale la, men se Saba ki ta dwe tradui pou mwen. E, Saba, ou anfòm? Anfòm, anfòm. Ok, c'est très bien. E Simonsen ki a 2 assists, misye make, alò fè 2 pas gòl. E rèv pa l se make isit la, li bay 2 pas gòl deja pou Ayiti, pou sè 2 seleksyon. Fas a Il Turc and Caicos, li te sèvi Duckens Nazon. Et hier pour le but, et mardi dernier, pour le but victorieux face à l'équipe du Nicaragua, Simonsen ankò te fè pas. JP Simonsen, ki gen yon istwa tout patikilyè, né en Haïti, adopté à 2 ans par une famille danoise. Et donk, misye tounen 23 ans après sur la terre natale e li di l fè sa avèk fyète, li kontan reprezante Ayiti. Vwala. E antrènman ap pouswiv. Mèsi a tout moun ki deja branche. Alò, se pa antrènman poko reyèlman kòmanse. E n ap gade, ey! N ap gade, nou pral avanse nou tou vè, nou pral avanse nou vè ce jeune homme qu'on appelle Leverton. Leverton, e li menm tou ki est de retour dans le groupe. Et c'est du renfort, du renfort, se enfòmasyon m ta bay. Premye enfòmasyon m te vle bay, yo pa kite m bay li. Premye enfòmasyon ke m te vle bay, se ke ce matin même, Sony Moustiva kite gwoup la. Nou konnen li te blese, se yon klakaj o nivo de kwis goch, non, kwis dwat. M te fè yon ti pale avè li. Maten an, m te dwe fè yon entèvyou avè l. Malerezman, li te gen vòl a 9 è, li te oblije kite otèl la vit, vit, pandan ke mwen menm, mwen t ap fè yon tès PCR ki lye a kesyon kovid la. E donk, m pa t gentan wè, m pa t gentan pale avèk Sony avan li ale maten an, men m konnen misye kite gwoup la. Antretan, Saba e Pierre Leverton rejwenn gwoup la. Mechack Jérôme e Mechack Jérôme e Martin Expérience ap rive demen. Se sa coach Pierre Jean-Jacques te konfime pou mwen. Martin Expérience e Mechack Jérôme ap rive demen. Se konsa sa ye. Ki anbyans ki gen la? M ap avanse vè, se anbyans sa ki gen la. On nèg k ap pran ta. Pa gen pitye pou mesye a menm non la. k ap pase la? Sa k ap pase konsa?